Kisa w menm? Sa w fè m konsa menm? Chè tonton, ou fè m yon bagay m pa dakò l ditou non apa. Ah men nou enève w ye men nou se yon bagay ou pa renmen men nou pa pa nan lari pou w ap aji avè m konsa tonton. Ah, ou serye son jan w pale la? E tonton m ye. Ou ka toujou yon bagay ou pa renmen. Èske se pa lanmò m leve? Monchè, m pa kab di w èske, m pa kab reponn kesyon sa. Non, tande, pa mouri se lanmò m leve. Si gon bagay k ap pase ou pa renmen, w ap rele m. Dayè se ou k papa m. Mwen se w te gen nanm. E pa nanm, e pa nanm m pa gen. Dayè se ou k papa m. Sa ka rive ou wè pi lwen pase m. Sa ka rive sa w gen dwa wè a mwen m pa wè l. Ou ka pale avè m e tonton m ye. Ah ou gen kè ou di bagay sa? Ou gran timoun tout sa pase devan w, devan zye w la la ou wè tout bagay, kounye a ou oze wap di m bagay sa menn. Si m pat si m pat ba w respè anpil, m te ka elimine w avè l wi. Ah men tonton m pa di sa, men tonton m ye ou pa ka aji konsa wap rele moun ap pale. Lè ou konnen m alèz avè w. Ban m di w, pa bliye valè mal moun sa yo fè nou deja. Ah men tonton m konnen m sonje. Ki kantite bagay moun sa yo fè nou deja. M sonje tout bagay. Antouka, m pa fin rayi sa w te fè a non. Pale mwen t ap pale a demwazèl la. M gen yon misyon pou ou. Sa gen la tonton? Pitit gason m, e pitit mwen ye. M pa ka di tonton m ankò. M se gran frè papa w. Malerezman papa w pa la, m reprezante papa w. Ou wè m bay tout san m, tout nanm mwen pou ou deja. Ou konprann sa m di w la? Pa janm, mwen menm se tande, se tande m tande lè yon moun fè mal avè w, ou pral reyaji mal avè l, ou pral reyaji byen avè l. Non, m pa ka fè byen avè l. Ok, konn sa w pral fè mwen? Ale la. M gen plan pou manzè. Pou kiyès? Ti bagay ou t ap pale a? Yes. An, kòman ti bagay la? Di, ti dam, ti. Se pa ti dam. Non pa trete moun sa yo kòm moun. Yo pa moun menn. Yo gen po moun, yo pa moun mèt la. Ann pale, ann pale, ann pale. Ou tande? Wi, ann pale. M gon misyon pou ou. Misyon kisa l ye? Avèk se kite manzè. Tonton. Tonton, jan w konn, pou mal ou konn moun sa yo deja fè nou. Tonton, èske w panse m ka jere bagay sa? Kisa w pa ka jere la? Mwen m nan do wi. Tout sa k ap vin aprè yo la, se mwen k ap sibi yo. M ap mete yo dèyè m e m ap afwonte yo. Mwen m nan dèyè moun sa yo jiskobou wi mwen menm. Ok tonton, kòman? M ka e tonton m ye. Se vre m konnen tout sa k pase. Dayè m pa konn se pa moun sa yo ki enplike nan lanmò papa m. Ah, e pa w vini. E vwala, e pa w vini. E pa w rejwenn mwen. Si m vin vre m ap tire. Ah, enben ok. M pa gen pwoblèm. Trè byen. Trè byen. Kòman, kòman? Tonton, ban m di w yon lòt bagay. Poukisa n pa pran papa m? Non. E sa, wè. Ou ka atake ènmi an. Manje ou konnen m pi renmen an gate l. Kòman m ap fè sa? M ap gentan di w. Ou tande? M ap gentan di w. Dayè m konnen timoun pa gen sekrè. M ba w sa toujou. Kenbe nan men w. Ou menm kòman w ap jere l? A panse w mwen menm pou m ka fè lòt tou. Fò w bagay konsa, fò w pa ta kite m nan zòn nan tonton. Non. M pa vin aprè. Manzè m pa ka wè l devan zye m menm. Tonton m pa piga e dyalòg w ap ban m non. Mwen deja konn kòman bagay sa yo ye. Ou pa respekte moun non. Kòman m pa respekte w la tonton? Si m ap pale a ou pa ka di m se sa menn. Èske w se ok. Èske m ka èske m ka mete w nan dife mwen pa asepte. An nou pale, an nou pale, an nou pale. E pa w jwenn m ba koze a la. Non sèlman misye t ap tiye m. Tiye papa w? Sa vle di sa, misye k tiye papa m. Ah, ben, e pa gen bagay ou pa konnen. Dat m leve avè w la. E pa gen bagay ou pa konnen. Dat m avè w, ou pa janm di m yon bagay konsa. Non, ou te ase piti. Tande, ou sa, ou ase piti. Gen bagay ou poko ka konnen, gason m. Sa vle di, se papa Leyou k tiye papa m. Yes. Ok, moun sa yo, malfèktè fini. Vye moun, vye bagay. Misye de kote misye pase. Ou pa dwe pile la. Sa vle di, si m ap viv, si se pa t gras a ou menm, pa konn sa m t ap devni. Se misye ki mete m nan sitiyasyon sa. Zanmi m, pitit gason m, sa m di w la, n ap travay sou sa, pou n ka konn sa n ap fè. Yon sèl bagay m ap di w, mèt kò vye kò. Pa lage kò pa manzè. Men tonton, ou wè si w te gentan di m tout bagay, m pa t ap reyaji avè w konsa talè, m pa t ap pale konsa. Non, m ka konprann ou gason m monchè, se menm tou, e jènjan m te ye tou. Si m ap pale yon fi, yon paran m parèt li pale konsa, m ka fache. Ou konprann? Jan w vini sou mwen an la, m pa gen pwoblèm avè w. Ou konprann? Men m te gentan konnen fò m te ba w verite a jodi a. Ok gason m sere koze w m ap jere tout bagay. Wi tonton, ay grandi m ap grandi. Ou mèt ale koze w, al reflechi. M gen plan pou misye. Ale ale, ou mèt al reflechi. Men tonton mwen renmen sa. Mwen renmen lè nou pale ou le dezyèm papa. Pitit gason m ou ye menn, al reflechi tande zanmi m. M ap tounen fè menm wout la ankò wi. Pa gen pwoblèm. Yo, pa ret deyò sa menn. Non ou konnen. Bagay ou pa la. Alèz, alèz. Byen kontan vini an tou papa. Yes. Ok, kounya la, m gentan pran tèt misye. M pran tèt li. Mwen menm rès la nan menm. Wè tout kote m konnen manzè gen bon zanmi l yo, m ap chache rasin li pou m konn sa m ap fè. Gadon solèy mesye. Oh. Mezanmi, oh. Se pa vre monchè. M pa kwè te ka nan zòn nan la, epi mwen menm, se nan zòn nan m ye, epi pou pa ta chèche wè m a monchè. Monchè. Ah monchè. Mesye, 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 mesye. Monchè, m pa t ap salye w non. Ou konnen. Oh, gade pè a. Gade pè a. Sa gen anyen menm. A pa nou. Non, non. M wè w pa moute anwo a menm. Monchè, m pa moute. Sa k fè m pa moute, ou konnen pa gen tan. M pa moute. Mwen pa gen tan. Mesye, mesye, epi m kite anwo a wi. Ou kite anwo a? Wè. Kounye a e atè a m ye la. Monchè, ou te lè pou w vin lakay. Paske anwo a, ou konnen twòp nèg, move nèg anwo a. M kite anwo a, m kite anwo a. Oh, bon, menm mwen menm, menm mwen menm nèg yo ap ban m move non anlè a. Sa vle di mwen menm, se fè m anvan. Wi, konsa l ye. Depi mwen granmoun nan, w a chèche. E repons la fò m bay li mwen menm. Non, m konn sa. Repons la fò m bay li. Paske ou wè isi a la, w ap an lapè. Paske w nan zòn, nan zòn ou yo. Gen kèk bagay tou, men pandan m ap di w sa, lòt bò a m fè tout vi m prèske pye atè, m ap vire, kòmsi ou oblije mete w nan yon sans bagay, pandansetan ou kòmanse gen mwayen nan yon zòn, gen kèk bagay ou vin pa ka fè, ou konprann, gen bagay. Monchè, m vin la pou m ka fè edikasyon de timoun mwen yo. Se pou m ka fè edikasyon de timoun mwen yo. Men gen youn la, nenpòt jan, m ap fè l kite peyi a. Paske sa cho anpil, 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 anpil. Sa cho, li cho, e depi m vin avè l nan zòn nan la, m konnen y ap ban m pwoblèm avè l. Monchè. M konnen y ap ban m pwoblèm. M konprann sa w ap di a. Mesye pè a. M konprann. Monchè, mwen m si tèlman. Ala bwòdè, figi a bèl wi pè a. Angiz menm te ka pi bèl monchè. Figi a bèl. M pa jwenn konpay e m pa jwenn kanmarad. Jaden yo tou, jaden yo. M santi jan m ap mache a se jan. Monchè. Doulè yo anpil. Doulè anpil. Se sa k fè nou balanse pi fò. Nou balanse. Men sa k genyen. Di m sa k di plis anwo a. Kòman moun yo ap fonksyone. Monchè, anwo a, yon bann trèt. Yon bann trèt. Yo pa pa trèt. Yo pa pa trèt. Yon bann trèt. Move grenn nèt ki anwo a. Tout sa m fè pou m viv byen nan mitan yo, m pa kapab. M oblije leve kite anwo a. Tout nèg rasèt la. Si e mwen ki anwo a, m depatcha yo. Non, m ba yo wi. M konnen, m konnen w gen pyès nan men w. M ba yo. E m konnen w gen gason nan men w. M ba yo. Mwen anperè gwo kòlèt la, m ba yo. Monchè, m kontan. M ba yo. Wè pandan w vin la, m konsyan ke m gon towo gason ki nan zòn la. M la, m la, m la. Nou pa ka febli isi. M kontan wè w wi pè a. Monchè, mwen, ou di w kontan wè m, se mwen k kontan wè w. Mèsi, mèsi. Ou pa t avèti m di w t ap vini, gen bagay m te ka gentan bagay. Men nan lè m vini, nan lè m vini an, m te gentan voye achte tè a, men kay la, se sa ki enpòtan pou mwen. M te pran nouvèl la anba. Fò m nan yon kay ki yon ti jan bay pase nèg kòmanse gen mwayen. Ou pa wè bagay wè. Mezanmi, ou fè bann. Wi, konsa ye. Bagay yo kòmanse chanje pou nou. Lè w travay, wi, wi, lè w travay kòmanse chanje pou nou. Mwen nenpòt jan la, depi m konnen se ou menm, ou bay anpil respè, nenpòt jan, nenpòt jan fò m avè w, fò nou la, fò nou fè ekip la. Wè, wè, ou pa gen pèsòn ou pa zanmi. Fò n fè ekip la. Se mwen ki zanmi w, alèkile. M pa mete w nan zanmi moun. Ay nèg isi a, e frekan yo ye. E yo frekan, yo trèt. Non, yo frekan, bon, frekan pa frekan. Dèfwa nèg la ka wè m jèn, men li panse granmoun m ye. Se konsa l ye monchè. Se tankou granmoun m aji. Non, monchè. Nèg la ka wè m jèn paske m leve a granmoun. M kontan. Men kounye a, kote w ap fè la kounye a? Monchè, m ap fè ti mache. W ap fè ti mache? M ap fè ti mache tankou pou m ka telegide zòn nan. Zòn nan se zòn ou monchè. Nenpòt jan. Ou mèt mache ouvè kò w. E nou vin a mwayen nou, nou pral gen tè la. Non, m konn sa, m konn sa, m konn sa. Nou pral achte tè nou pou nou travay, nou ap achte yo. Pa di mwatye, m konnen moun yo la. Sa k gen fèb mwayen yo la. N ap konn sa pou nou fè. Ebyen monchè, m ap desann anba la. M byen kontan. M wè w, mwen, m ap tcheke w. M ap chache wè w. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Kòman w ye la? M anfòm, ou byen sa ye? M la, jan m ba w. M la, e pitit, koze? Ou wè m ret lakay ou, kote w pral la? Ki bò sa? M pa fè anyen lakay la, m te di ban m desann anba la. On pase pitit, ou pa tande anperè a pa ret nan zòn nan ankò? Woy, li pa ret nan zòn nan? Non pitit. Woy, piga e poutèt bagay avanyè a non l kite zòn nan a timoun yo. Sa k te pase avanyè? Avanyè, pandan mwen menm avèk Dori ap pale epi Leyou vin ap pase, men de bagay Leyou nou t ap pale, vin ap fè zen bagay, bon, m pa menm kwè goumen pa met pye, m tande Chérif ki t al separe yo, m pa konnen. Kisa? Genlè Leyou al di papa l sa? Li ta pral di se mwen menm ki koz li vin nan divizyon avèk Dori ki koz papa l retire l nan zòn nan. Jan nèg sa pa jwe pitit. Woy, m kòmanse pè wi sèm nan, jan nèg sa malfektè. M tande depi avrè l kite zòn nan tou lè de timoun yo, m pa konn ki bò l al rete. Woy, mezanmi. Jan nèg sa pa jwe. Kounya sa m pral fè mwen menm? Mwen m kòmanse pè paske m te pale w pa antre bouch ou nan bagay sa. Mwen m kòmanse pè papa. M pa t twò antre ladan l non, se yon bagay nou t ap pale epi li vin ap pase. Li pa menm mande kisa k te genyen, kisa k pa t genyen, e zen l vin fè. Papa, nèg sa jan l malfektè, genlè l al fè malfektè a nan yon lòt zòn. Genlè l kite zòn nan pou l al tiye moun lòt kote, bay plen moun, l ap bay maladi sa l ap tou. M pa konnen papa. Kite l non papa, m te kontan wè w an pasan. Mwen menm tou. M ale wi. N ap wè baz. Ok baz. Granmoun nan antre fò sou mwen. Gade jan nèg la jèn gason mesye. Ey. Gon bagay m reflechi. Ey, jan papa misye te move gason ki gen bon kou anba men l, e gen pafwa tou, misye konn gen move kou serye anba men l. Ou kwè misye ta menm jan a papa l? Ban m fè refleksyon, wi. E m sanble m ap fè yon sèl a misye, paske gen nan nèg nan zòn yo la ki pa gen respè pou moun. E y ap antre nan jaden moun kenenpòt jan, e y ap antre nan koze moun kenenpòt jan, e yo sou moun. Fò m retcheke misye, wi. Fò m retcheke l paske kou sa yo, si l menm jan a papa l, tounen krachèt la mwen li ye. M ap vide moun atè pi mal pase mango mi k ap tonbe. Nèboule w. Gen bagay pou m pale ak nèg, m pa ka kouri pale kounye a avè l. E ni tou kote l pou m ale. Bon, gen bagay se chita w chita, ou planifye l. Pase kou yo, m sonje papa misye se gen gwo kou boule. Men kraze. Ay. E mwen m di sa. Avèk misye la, m konnen m pa gen dwa pè ankò. Gen kote m pral manyen, gen nèg ki nan kont avè m, fò m manyen yo. Tounen boulèt la, fò m manyen yo. M ap fè yo konnen Lidye gen kamarad. Se pa yon sèl malfektè k pou kanpe nan zòn nan pou y ap lonmen non. Mesye Jopan, mesye! Jopan! Pa te mande m pa mande pou ou non, Jopan. Monchè. E m panse w p ap vini an vre wi. Mesye! M panse w p ap pase. Gade! Avèk bagay telefòn sa a, peyi a chanje wi. Jopan! M pase tout isi. Konsa, m gon ti kòmè lòtbò a la, m t ap mande pou ou. Kounya l di li pa rekonèt ri Jopan. Mesye Jopan, mesye! E mwen ki gen desann nan bouk la? E mwen m panse w p ap vini. Ah! Non Jopan, bouk la bèl anpil. M panse w p ap desann. Mesye, gade yon pere, mesye! Ah, monchè, bon mwen m fò m alèz. Tonnè kraze! Fò m alèz. Mesye! Jopan! Si w konn zòn sa a la, baz. Non, m wè gen bagay. Bagay. Kòpè. Granmoun mwen, gen bagay. Yon ti zòn swa. Depi lè m vini semèn pase a la, m dòmi nèt. M pa jwenn moun ap fè bri nan tèt mwen. M pa jwenn moun ap anmède m. M pa jwenn moun ap anmède m, men bagay yo, m fin plase yo la kounye a. Ok, ok. Bezwen espas. Donk, tankou pou m fè tout sa m gen bezwen fè yo. Ok, Jopan. M ap bezwen espas pou m jere tout bagay, paske ou konnen fò nou frape. Si yon moun malad nan zòn nan, si gen yon moun ki gen yon pwoblèm nan zòn nan, fò yo vin lakay anperè a. Ok, ok. Men, e timoun yo, pale m de timoun yo non, Jopan. Monchè, m gen plan pou timoun yo la. M gen yon plan pou timoun yo, paske gen kèk bagay, si w bezwen chanje yo, si w bezwen retire yo, fò pa gen timoun la. Rezon paske si timoun mwen yo la, yo avè m isi, si yon moun fè yo yon bagay, m gen dwa pa ka kite. Ya! Ou manyen yo. Jopan m di w rete, Jopan! Jopan ou pa p rete! Rete m di w Jopan! Jopan rete! Ah, Jopan! Tande, nenpòt jan ou konn jan sa ye. Fè m anvan. Men m konnen sa, m konnen gen ponyèt. M p ap atake w. M konnen gen ponyèt. M p ap atake w. Rete m di w Jopan. Ah! Depi w fè m anvan, w ap jwenn koze. Gade yon ti anperè mesye, ti nonm nan frajil wi. Se pa ti anperè monchè. Ah, ou di l konsa? On gwo anperè monchè. Ok Jopan. Tande pè. Wi. Nenpòt jan, nenpòt jan fò m jere, fò m jere timoun yo. M anvi kite, m anvi fè yo kite peyi a. M gen nan plan m pou m fè timoun yo kite peyi a. Se sa, se sa. E si timoun yo kite peyi a, y ap bon pou mwen. Ou wè la, m fè yo rete anndan la. Se sa, gason. M fè yo rete anndan. M pa kite yo nan sòti pou moun pa wè yo, nan fè pale anpil. Se sa, gason m, se sa, se sa. Pè a fò ta fè yon de twa jou avè m wi. Mesye, Jopan! Ou pa t gentan. Mawon an bagay yo anpil wi, Jopan. Ah! Jopan m ap kontwole bagay yo, men. Ta fè yon de twa jou avè m. Non Jopan, m poko ka fè l konsa. Antouka, m mande pou ou, m te anvi wè w. M pase isi a pou m ka wè w. Men Jopan, non Jopan. Ou konnen ou se yon moun ke m tolere anpil. Wi. Se pa vre? E mwen menm tou, antanke timoun, antanke yon jèn gason, ou ban m anpil respè. Wi, tout moun konn sa, Jopan. Ou ban m anpil respè. Tout moun nan lokalite a. Si w pase de twa jou lakay mwen, paske gen kèk analiz fò m fè yo nan zòn nan. E si w fèk vin ret nan yon zòn, gen analiz, gen tchèk pou nou fè. Ou pa konprann? Wi, m konn sa, Jopan. Gen tchèk pou m fè. Gen yon pakèt tchèk la m sipoze fè yo paske fò m gen kontwòl teritwa. M konn sa, m konn sa. Wi. Si m pa gen kontwòl teren an, enben a nenpòt kèl moman m ka tonbe. Wi, m konn sa. Se pa konsa? M konn sa. Men, gen lè pa bay pase, Jopan. M konnen gen ponyèt. Gen lè pa bay pase. Wi, gen lè pa bay pase. Mesye pè a. Enben, Jopan, te kontan wè w, wi. Epi m te kite timoun yo pou yo fè manje, wi, frè. Men, m pa konn si m ap ka pase, Jopan. Hein? M pa konn m ap ka pase. Paske m te kot ti kòmè a la. Se moman pou m ale. Fò w al nan la. Non, men Jopan, konpè. Ann ale, non. Asyèt la. Bagay sa a, fò m fè yon fason pou m jere l. M pa ka nan zòn nan, hein? M pa ka gen nan zòn nan, zòn mwen se zòn pa m, se mwen k pou gen kontwòl. Pa gen pyès moun ap lage zòn bay la. Pa derespektan. Kounya la, jaden yo, fò m travay. Nonm nan li nève mwen, li di w, li gen kòb nan men. Kounya fò sa m pa ka fè di an. Mwen kraze asyèt la pou m fè di li difisil. Ah, bon kalkil wi. Oh, sa gen la? Papa mwen, ou pa chita menm? Ah, bon konnen, nou nan raje a, nou pa ka chita yon sèl kote. Depi lòt jou m ap mache konsa, m mache. Oh, depi lòt jou w ap mache lakay mwen. Epi m la wi, yo pa di w m la, bò jaden an la. Nan jaden w rete. M te vin nan jaden ou gen pi ba la, m pa t wè w. Monchè. Apre sa, m tande w al nan rale bèf. Ou konnen ou pa ka lage yo paske espwa demen an, se nan bèf la li. Al fè bèf vide w atè. Ban m di w non, sa k pase menm? Ah. Mari pa bon pou mwen anba a. Epi m te pase, m di ban m vin chita non, men vin depoze w la. Eh, bagay yo pa bon anwo a. Bagay yo pa bon menm pou mwen non. Yèd. Enben, a pa mwen. Sanble mwen nou tout desann nèt. Enben, p ap gen moun rete anwo a ankò. M fèk kwaze avèk Anperè la. Ki Anperè? Anperè? M wè l desann ak tout timoun yo la. Anperè desann ak tout timoun yo? Enhen, m wè l ak tout timoun yo anba la. Tonton, m ap desann tou wi mwen. W ap desann? M ap desann. Si Anperè la, ak tout timoun yo, mwen menm m ap la tou. Gèt. Manjan tou ble. Non, tonton, ou konn kòman sa ye. Si w di m Anperè la, Wi. A de timoun yo, mwen menm m ap vin la. Bon, m kwaze Anperè. Bon, gen menm timoun yo, li menm, se mete la, mete l Anperè gentan fè konnen. E isi l ap vin stab. Isi l ap vin stab? Men tonton, dayè m gen w la, mwen m ap vin stab kote w la tou. Dayè ou konn tout bagay. Ban m ba w, ban m ba w, pitit mwen, ban m ba w. M konn tout bagay. Tonton, pa ban m pil pawòl non, m konnen w konn tout bagay, pa ban m pil pawòl. Se timoun mwen ye. M pa ka rayi mal pou ou. Ni tou, se nan byen pou m mete w. Ou wè sa w ap pale a, m konprann ou, m satisfè w. Men, e timoun ou yo pa ka rann mal pou mal. Si w al dèyè rann mal pou mal, demen si Dye ve, lè w kòmanse grandèt, twòp chay ap sou tèt ou. Gen bagay. Bon, yo pa pè met chay sou tèt yo. Gen bagay, fò w ret tann, paske mwen menm pandan se tan m ap di w la, m gon kou m bezwen nan men Anperè. Sa vle di tonton, ou nan kòlèt Anperè kounya la? Non, se pa kòlèt Anperè, tande byen. Gen de kou nèg la gen nan men l, egzakteman, fò se zanmi m pou ye pou jwenn kou a. Tonton, ou konnen jan nèg sa malfektè, kounya w di ou pral pran kou nan men l, piga nèg sa ou konnen nan bò moun yo, talè la gon lwa desann ki pou eksplike l tout bagay pou nèg sa soti pou l manje w kounya, e sitou si l konnen se ou k ban m lavi. E m pa menm kwè, kòmsi nèg, m gen enpresyon nèg sa pa konnen egzistans mwen. Si misye te ka manje m, li t ap gentan manje moun ki ba w lavi. Ou konprann? Gen de kou nèg la gen nan men l, pou w jwenn kou a, pou w ka egzekite kou a, fòk ou zanmi m. Si w pa zanmi moun k ap fè w, ou konn sa k nan fal li, tounen krasyèt la, l ap ba w kou nèt ale. Kou sa a misye ba w la, Ebyen mete m nan kou a tou, mete m nan kou a, mete m nan kou a tou. Se liyen pou nou liyen pou m zanmi m, mete l alèz ak li, epi nan lage kò, epi l ap esplike m kèk bagay, m p ap menm fè konnen ke. Ebyen mete m nan kou a non tonton, mete m nan kou a, ou dayè ou konnen nèg sa mwen menm, m gen gade, m gen pou m al bwè, m gen pou m al bwè yon tas kafe avè l devan Lisifè. M pa kont ou, men mwen m di w sa, timoun ou ye, gen de bwa cho ou pa ka antre ladan l. Se mwen grandèt. Pandan w di gen bwa cho m pa ka antre ladan l, menm si ou menm ou konnen m konnen granmoun ou ye, men li ta fè yon bagay kounye a mwen m pral kanpe gade, fò m kanpe, fò m antre nan kou a tou. Mwen menm pitit mwen, mwen pou misye fè yon bagay la, e li di. Tonton, nèg sa a, nèg sa a, wouch. Tounen krasyèt la m di w sa. Misye mèt te tounen koulèv, li mèt te tounen rat. Bon mwen menm yo pa ta fin fè m konnen misye chanje l al legliz Mwen menm, gade sa m gen pou m fè, sa k nan tèt mwen, m mèt konnen m t ap mouri dèyè miche. Se kot papa l li pran wi. Papa miche se moun, e nèg ki te gen move kou anba men l. Sa pou l al eritye nan men papa l. Si. Epi tou valè byen, moun ki gen bagay sa yo fè byen avè l, men met tchwe l wè pou tchwe moun, bay moun maladi pou granmesi. Bon poukisa l te ban m maladi a la? Ras pa janm pèdi gras. Kanmenm, si papa w te malfektè, w ap jwenn yon grenn kanmenm ki pa bon moun. Ou wè anperè jan l ye a, li gen yon bò li bon. Bò l pa bon an, se li menm m ap pwofite, enpi mwen menm pou m ka ba w rezilta. Tande pitit mwen, pa prese avè m. Enben, sa vle di tonton. Enben, ok, m ap vin isi, m ap ret kote la, kòmsi m pa konnen si l ap tore m nan. Dayè, li p ap pa remake m nan zòn nan. Paske lè w desann anba, li pral sispèk yon bagay. A, kote sa w pa ka konprann nan la a? Enben, sa w vle m fè, ret anlè a? Oubyen tanzantan m a pase ba w vizit mwen menm? Pase, lè e lè, epi mwen menm lè m fin pran kou a nan men li. Enben, pandan m gon nan zòn nan la, m gon zanmi m ki te di m li vin ret tou pre a la. Pito kòmsi m desann kay zanmi m nan, m pa. Anperè ap sispèk mwen di w. A, fò w konprann mwen wi. E grandèt m ye m pale ak ou. Fò w konprann mwen. A, sa ti fi ap fè la? W ap gate plan wi. A. Non, m p ap gate plan non. Mwen menm nèg sa Toto. Wouch Toto, si w te konn jan kòmsi mwen m pa vle wè nèg sa, m pa ka wè l, m pa ka wè l soti la rive la non mwen menm. Si w te ka batay anperè, m pa t ap antre ladann non. Bon Toto pou n rive pi lwen pitit li a gen ti fi l la. M tande m se besti, m se sesi. Si l te konn sa k te dèyè tèt mwen Toto, sa m pare pou li. Li m gon lòt demwazèl, m gon kòmsi m gon ti zanmitay, m di pou l al kòmsi al anba vant manzè paske genlè manzè mwen m pa konn pwoblèm li, li di mwen besti l, li di m se lòt la ki besti l. M di lòt la enben, al anba vant li, kòmsi pran pote ban mwen, sa yon ti egare li ye li menm m pa konnen genlè yo gentan lave tèt li. Veye pou w pa nan lobo wi, paske mwen m ap pase chemen ki pi fyab la. Pito w pran tan w pou bagay la rezoud wi, tanke w ap pase chemen kwochi. M tande tout sa w di m yo. E tonton m ou ye dayè e ou t ban m lavi la. Men m dèyè w pye pou pye. Ou devan m dèyè.